Oh! Kòmsi avoka yo, jij yo, batonye yo. Jan m konprann nan la a, nou gentan bay Mèt Dorval jistis? Genyen 10 depatman nan peyi Dayiti, genyen 10 batonye. Nou dakò jan Dorval pase a? Dorval mouri, prezidan dekrete 3 jou dèy nasyonal sèlman, se sa k jistis la? Dorval mouri, avoka yo mete tòj sou yo, yo pran lari, yo fon teyat, y ap fè manifestasyon mande jistis, se sa k jistis la, se sa Dorval jwenn kòm jistis? Ah! Konsa la repiblik ye? Finalman, nou vini avèk yon bagay KEP, nou kouvri dosye Dorval la. Nou vle di m ke depi yon moun gen sèvo nan peyi Dayiti, li onèt, li kredib, li pa dwe viv, se mouri pou l mouri? A non, la repiblik pa ka kontinye konsa. Non, la repiblik pa ka kontinye konsa. Ayiti pa ka peri konsa. Ayiti pa ka kraze konsa. Gen twòp moun ann Ayiti. Dorval, on nèg trè fòme, yon doktè an dwa, konsa l mouri Pelerin 5? Talè, se pa Pelerin 5 kote pèp la konn ap manifeste yo konn anvi wè Jovenel, yo pa ka antre a? Lapolis bare agoch, yo bare adwat, pèp la pa ka antre Pelerin 5, se pa la Dorval mouri a? M pa ka kwè sa. Alò, de twa ti vagabon rantre Pelerin 5, yo tiye Dorval, aprè sa, yo vire do yo, byen vag yo sòti, pèsòn moun pa poze yo kesyon. Oh non. La Repiblik, non. Non, prezidan. Non, prezidan. Li pa ka konsa, hein. Pou kantite avoka ki genyen nan peyi Dayiti, hein, plis 10 batonye, jij fè kenken, tribinal de pè fè kenken, Dorval pa gen jistis. Alò nou pran l, nou fè otopsi kadav li. Ki rezilta odopsi a pote? Otopsi a de referans li pote? Anyen jiskaprezan. O non! Non mesye, li pa posib. Non, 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 se pa posib. Se pa posib, se pa posib, se pa posib. Dorval wi k mouri konsa a. Dorval! Se pa vre? Dorval! Li mouri Pelerin 5, vwazen prezidan repiblik la, e pa vre? O non! Alò avoka yo, tòj nou te met sou nou, nou pran lari, n ap fè manifestasyon an. Depi menm jou manifestasyon an fini, tout bagay kanpe, pa vre? Aprè sa, menm tòj sa a, nou pran l nou met sou nou, nou antre pakè, nou antre tribinal, n al plede, pa vre? O non mesye, sa se yon krim. Nou dakò sa. Ah, mwen panse ke jou nou te fè manifestasyon an, tout tribinal ta dwe an branl, hein. Tout avoka ta dwe kanpe jiskaske Dorval e fanmi Dorval jwenn yon jistis reyèl. Sa n fè a mesye, li pa, li pa, li pa reprezantab, hein. Se kòmsi Dorval pa t itil nou anyen. Poutan Dorval se te yon moun ki t ap goumen pou l chanje konstitisyon an. Alò mesye, Dorval mouri la, anyen pa di. Enben, sèl sa m konnen mesye, jodi a se Dorval, demen se petèt yon lòt. Se vre, jounalis mouri, ankèt se pouswi. Hum! Ti pèp la mouri, ankèt se pouswi. Alò Dorval mouri, lankèt se pouswi. O non. Masak fèt Bèlè anndan vant Palè Nasyonal wi Bèlè ye. Masak fèt sou fèt epi pa gon moun ki di anyen. O non. Non. La Repiblik pa ka kontinye konsa. Fòk gon bagay ki di. Fòk gon bagay ki di. Kote pèp ayisyen an? Mwen konnen se yon pèp ki renmen dòmi, men lè yo leve, yo leve pou le bon. Mwen swete ke gen yon jou, pèp la, li va wè klè, e lè l wè klè, pa gen anyen k ap ka kenbe l nan la Repiblik. Sa m konn sa, se sur. Oh non! Sa regrèt mwen anpil pou Dorval mouri konsa, avoka yo kontinye mete tòj sou yo, rantre nan tribinal al plede, fè lajan, e pa vre? Se fè lajan ki enpòtan, men vi moun pa enpòtan nan la repiblik. Non avoka yo. Non. Kounya jodi a la, m pa tande pale de lanmò mèt Dorval ankò ditou. Nou vini a yon kesyon KEP Dermalog, e pa vre? Wi. KEP Dermalog. Kou dè kont pa dakò fè kòman yo ta fè bagay yo a. Kou dè kont pa fè l, men Jovenel, ou fè enstalasyon an kanmenm, pa vre? Oh non. Ou fè l. Ou si e sèten KEP sa a ka ba w bon eleksyon nan peyi a. Poutan, Dorval t ap goumen pou te gen bon e vrè eleksyon. Dorval t ap goumen pou chanje konstitisyon peyi a, pèmèt ke peyi a pran yon lòt allure, yon lòt ampleur. Poutan, li mouri. Fini Dorval fin mouri, KEP monte, epi la repiblik kontinye nan fè nwa. Non. Non minis jistis la, li pa posib. Non Jude Joseph, li pa posib. Non, li pa posib. Oh! Konsa vi moun pa reprezante anyen pou nou. Depi moun nan mouri li antò, li pa dwe jwenn jistis, se pa vre? Bon, m ap gade yon bagay nan peyi Dayiti, kit moun nan te mouri, kit li pa t mouri, depi yo fè l yon enjistis, pa gen moun k ap di anyen pou li. Pèsonn. Pèsonn. Malere menm, pa pale. Bon, si Dorval mouri konsa, hein, epi pèsonn moun pa di anyen pou li, e si se mwen menm ti malere, pitit sòyèt, hein? Non mesye, fò n sispann paske twòp moun ap mouri nan la repiblik pou yo pa ka jwenn jistis. Jean Dominique gen syèk e syèk li mouri anndan radyo Ayiti Entè, radyo pa l li mouri avèk Jean Claude Louissaint, li pa jwenn jistis. Briole Lindor mouri nan Tigwav rache anba kout manchèt, pa gen jistis. Oh non! Oh! Lòt zanmi an wi, yo tiye li Kafou Fèy, lage l nan yon twalèt, pa gen jistis. Ankèt ap swiv men, ankèt la ap pouswiv men, anyen pa janm sòti. Men mesye, sonje wi gon syèl, hein, gon syèl, men jijman syèl la li pa dous non. Nou mèt fè sa nou vle nan la repiblik, tiye, kraze, brize, men syèl la l ap gade nou. L ap gade nou. Non. Dorval. Adye Dorval. Dorval. Adye Dorval. Ou te vle Ayiti pran yon lòt echèl, men malerezman, yo detwi w. Yo detwi w, yo detwi w e pèsonn pa kanpe pou ou. Ke Bondye aji pou ou Dorval. Dakò? Mèsi tout moun.